Gen yon zanmi ki poze m de kesyon ou petèt ki fè m yon sijesyon swit a yon videyo ke m te fè soti pa twò lontan de sa sou YouTube, kote mwen di ke pitit gason m fè m sonje ke Bondye egziste. Alò li ekri m pou l di m, Manbo Wina, ou pa ka pale de Bondye paske ou s on vodouyizan, vodouyizan pa nan zafè Bondye. Se pou rezon sa jodi an ke m pral vin esplike nou kisa Bondye ye pou mwen antanke vodouyizan, kisa Bondye ye pou dòt, e kisa vodou an an jeneral, kòman vodou an jeneral li konsidere Bondye. Mwen pran kèlke nòt, de trè souvan m ap bese tèt mwen pou m kapab li nòt yo e li kesyon yo tou. Nou di tout moun ayibobo, byenveni sou Nature, Art et Spiritualité. Andedan vodou a, Bondye pou mwen, e m sipoze Bondye pou anpil lòt vodouyizan, m pa ka pale pou tout moun, Bondye pou mwen, se lèzòm, se lanati, se lavi, se yon sourir, kè kontan, se moman de detrès tou, moman de dezolasyon tou, se zwazo, zannimo, se pyebwa, se tout sa k ap bouje, tout sa ki gen nanm, tout sa ki kanpe drèt, tout sa ki anba solèy la, e tout sa ki depase solèy la. Se tankou sa ki anwo konekte avèk sa ki anba. Sa ki anwo, lè nou gade, se pa yon moun ki chita, ki gen yon gwo rad sou li, avèk yon gwo bab, epi k ap deside, k ap frape pye l. Men poutan sa ki anwo, se Vwa Lakte an, se tout zetwal yo, se tout lòt planèt yo. Nou menm antanke imen, nou gen tout planèt sa yo andedan nou. Nou genyen tout sa ki egziste nan planèt yo andedan nou, tankou nou genyen oksijèn, nou genyen karbòn, nou genyen tout konsistans planèt yo, nou genyen yo andedan nou tou. Se sa k fè nou menm antanke imen, nou se Bondye. Vodouyizan, si nou vle konsidere Bondye, se tankou imaj yon gwo pyebwa ki genyen fèy, ki genyen twon darb lan, ki genyen branch yo, ki gen rasin yo. Chak pati sa yo nan pyebwa a reprezante yon bagay. E tout ansanm pyebwa a vini sa nou rele Bondye. An nou detaye pyebwa sa a. Gen lespri, gen lwa, gen lide, gen pataj, gen santiman, gen imen, gen lanati, genyen tout sa k ap bouje, genyen tout sa ki vin nan tèt ou, genyen sa w pa wè. Paske nan pyebwa a, gen pati nan pyebwa a ke w pa konnen. Sa k ap pase anba latè, antre latè, antre solèy la avèk jèm yo ki nan pyebwa, nou pa konnen yo. Genyen sèv la ki andedan, ki kenbe pyebwa a dwat la. Sa tou reprezante sa ki anwo, se kòmsi sa ki anba. Genyen branch yo, gen fwi an, fwi ke pyebwa sa a pote, se fwi ke vodou an pote, se fwi ke moun k ap sèvi lwa, se sa yo remèt kòm bon bagay. Tout sa yo ansanm, melanje ansanm. Se yon imaj, wi, ke mwen ba nou, mezanmi. Tout sa yo ansanm, pou nou menm vodouyizan, tout sa lèzòm ap fè, tout sa ki nan lanati, tout sa ki nan letan, nan lespas, tout sa ki anwo kòm sa ki anba, tout pou nou se Bondye. Kounya la, nan zafè posesyon, lè lwa chevoche moun, lè moun gen posesyon, chak moun rele l yon fason. Lè sa a, ou tounen yon òm Dye. Kòm nou tout imen, se Bondye nou ye. Nan moman sa a, ou tounen yon òm Dye. Se lè sa a, ou gen yon bagay ki akapare w, ke w pa menm ka esplike. A se moman la, ou bay konsèy, ou pote lide, ou di sa k pral pase, ou geri moun ki malad, ou fè de bagay ekstwòdinè, ou pale plizyè langaj, ou reyini, si w vle, tout lavi nan yon sèl enstan, nan yon sèl moman. Defwa y ap pale de Bondye nan syèl la, ou pa ta di ke se yon èt imen oubyen yon èt kèlkonk ki nan syèl la. Lè sa a, n ap pale de mouvman miltidimansyonèl, de kote nou pa rive, de kote menm imajinasyon nou pa ka rive. Men tout sa yo, kòm mwen di nou deja, li konstitiye andedan kò nou, ki vin fè ke nou tache a sa k ap pase anlè. Men se pa yon moun ki genyen yon gwo wòb long epi ki gen yon baton k ap lonje. Sa yo se imaj ke yo ye. Nou genyen tou yo pale de yon Bondye ki gen pou vini au dernier jour. Mezanmi, chak jou nan lavi yon être humain, se dènye jou li ye. Chak jou ki louvri, se yon premye jou, lè jou ap fèmen, se yon dènye jou. Pa gen okenn dènye jou yon moun pral sonnen yon twonpèt, eksetera. Twonpèt lavi tout moun sonnen deja, e li sonnen nan de moman diferan nan lavi w. Si w ap pase de yon etap a yon lòt, se yon twonpèt ki sonnen. Si w rive nan kafou lavi kote w ap pran yon desizyon, se yon twonpèt ki sonnen. Si w t ap chèche yon bagay, ou vin jwenn li, se yon twonpèt ki sonnen. Twonpèt lavi, se twonpèt toulèjou, twonpèt ki sonnen nan diferan enstan, nan diferan moman nan lavi yon moun. An nou pale kounye a de ekilib. Yo pale de gen yon Dye ki bon, gen yon Dye ki move. Pou nou menm vodouyizan, se menm 50 kòb la ki gen tonton avèk palmis ladan l. Dye bon, Dye move sa a, se fasèt Bondye lavi a. Mwen menm se konsa m rele l, mwen rele l Bondye lavi a. Lè w ap travèse yon enpas, tankou lè nou t ap travèse enpas nou nan epòk esklavaj, nou te fè apèl avèk fòs makaya, avèk fòs ki ka ede nou, gide nou, dirije nou. Lè sa a, m pa kache de di nou, dife t ap sot nan je nou, dife t ap soti nan tout orifis nan kò nou. Lè sa a, nou brandi sa n jwenn, manchèt, wòch, eksetera. N ap goumen pou libète nou. Nou bezwen moman sa a. Men moman sa a, li pa efektif chak jou. Ou pa ka viv chak jou kòmsi se makaya k ap viv. Konsa tou, ou pa ka viv chak jou pou w rete sonb, kalm, eksetera. Gen de moman nan lavi w ki merite pou tout fòs ou rasanble pou goumen kont sa w kwè, sa w wè, pou goumen pou sa ou kanpe dèyè l, pou sa ki verite pou ou. Kounye a, si n ap pousuiv, yo pale de yon Bondye ki jis. Wi, lavi a se yon lavi ki jis. Sa w simen, se li w rekòlte. Ou pa ka simen kenèp pou jwenn mango. Ou pa ka simen bannann pou jwenn anana. Lavi an se yon lavi ki jis li ye. Sa w seme, se li menm ke w rekòlte. Sa w fè jodi, se li menm ou resevwa demen. Tout sa, se Bondye lavi an. Mentnan, ki rezon ki fè anpil vodouyizan pratike senkretizm, oubyen tou dòt vodouyizan ap voye wòch sou vodouyizan ki pratike senkretizm? Sa se fòt legliz, e sitou legliz katolik. Legliz katolik te vini avèk lesklavaj, li vini avèk Bib lan. Antanke vodouyizan, nou pa ka bese, nou pa ka fè bese onè nou devan esklavaj. Paske esklavaj pou nwa, pou blan, pou kèlkeswa nasyon an, li pa nòmal. Si nou se dye, nou pa ka an esklav. Si nou se wa, nou se prens, nou se de sasèdòs wayal, nou pa ka sijè a de bagay, nou pa ka sijè a lesklavaj. Vodou pa t ap janm aksepte lesklavaj. Katolik lan vini avèk Bib. Nou menm, nou gon pratik ki pa dogmatik, ki pase de père en fils, ki pase de manman a pitit, a pitit a pitit. Nou pa ta kapab bese anba dogm katolisizm nan. Se rezon sa, anpil vodouyizan kont lè dòt vodouyizan ap pratike senkretizm. Men m te pale de sa deja, mwen te di tou, ou pa ka retire kwayans yon moun nan men l. Si se sa k kwayans li, si se nan sa l kwè, ou kite l avè l. Au fur et à mesure, la va chanje, la va wè bagay yo on lòt fason. Oubyen tou, li ka deside kenbe l jan l ap kenbe l la. Legliz pwotestan. Sa li menm menm se on lòt pwoblèm li ye anndan peyi nou, paske pwotestantism nan vini avèk kote jèn, kote granmoun, kote timoun vin, yo kite lesklavaj lan, chèn nan kase nan ponyèt yo, men chèn nan vin nan tèt yo. E lè sa, nou vin gon sòt de pasivte. Pwotestantism nan vini avèk on sòt de wazivte. Tout sa ki fèt bon, tout sa ki fèt se Bondye ki fè l fèt. Si m leve konsa, bagay yo p ap mache pou mwen, m oblije aksepte l, paske se konsa Bondye vle l. Non, Bondye pa vle l konsa. Ou se Bondye. Ou pa ka leve sa p ap mache pou ou pou aksepte l jan l ye a. Se pou fè de fason pou aksepte sa k ap rive a nan moman an, men fòk ou travay pou chanje l. E pwotestantism nan vini avèk on sans de, li fè nou kase, li fè jenès lan pèdi tout espwa li. Li fè tout nasyon an bese tèt devan kisa ou pa konnen. Nasyon an bese tèt devan yon Bondye ki pou yo menm ke ou pa ka touche. Yon Bondye ki pou yo menm ki son bagay li ka fache kont ou menm, li ka mete pye sou kou l. m pa ka sèvi avèk yon Bondye ki ka met pye sou kou m. Paske mwen menm, mwen se Bondye. Poukisa pou m ta kite yon lòt èt, yon lòt ide, yon seri de konpreyansyon vin mete pye sou kou m? Pwotestantism lan fè ke nou denye sa nou ye antanke pèp, antanke nasyon. Se yon moun ou ka pase 24 è, 3 jou, 5 jou ap adore, ap di wi, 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 epi w pa janm chèche konnen pou kont pa w. Se denye w ap denye pèsonaj ke w ye a, pèsòn ke w ye a, grantòm ke w ye a. Tout sa yo se de bagay ki rantre andedan nasyon nou an, ki fè ke vrèman defwa nou on ti jan fache kont li menm antanke vodouyizan. Epi tou, pwotestantism fè n ap pwente youn lòt di dwa. Sa a menm andedan vodou a nou genyen l. Se lesklavaj la ki vini ak sa. Sa vle di ke entèl pa bon, se entèl ki bon, se sa ki bon, se pa. Vodou pa gen sa. Vodou pa genyen mwen pi bon, mwen pi byen, e sa m di se sa, eksetera. Non. Nan lavi pèsonèl ou, sa w di se sa. Paske w se Dye. Pawòl ki sot nan bouch ou, li dwe sa, e l pa dwe lòt bagay ke sa. Men ou pa gen pou ap pwente lòt la di dwa, pou ap di lòt la, lòt la pa bon, se mwen menm ki bon. Tout sa yo, se de pwoblèm, se de bagay, se de bagaj ke nou ramase ki soti nan lòt peyi, nan lòt kote, nan lòt nasyon, ki vin andomaje nou antanke pèp. An nou pale de bote vodou a, de sa k vodou a pote ki bon, ki fè ke nou kap mache lib e libè, n ap chante libète. Vodou pote kouraj, vodou pote lafwa, vodou pote fòs, fòs mistik, fòs fizik, fòs espirityèl. Yo rele nou yon pèp ki rezilyan, se konsa blan di l, ke nou se yon pèp ki rezilyan. Se pa anyen, se paske ou gon bagay k ap bouyi nan ou menm ke yo menm yo pa ka konprann, yo pa ka pwente l, yo pa ka di men kisa l ye. Tout sa se vodou a. Epi fò m di nou tou ke byen avan lesklavaj, vodou te egziste. Byen avan nou te vini sou ti bout tè sa ki rele Ayiti an, vodou a te la. N ap mouri, n ap travèse, n ap janbe, n ap pase, nou prale, vodou ap egziste. Alò, m pa ka mete vodou a sèlman ke se li menm ki fè m jwenn libète m epi babay. Se poutèt sa anpil vodouyizan, depi w wè y ap pale de vodou, se manchèt, se dife, se koupe tèt, se boule kay. Men, e lavi de tou lè jou a? Si w se yon vodouyizan konsa, ou pa yon vodouyizan non k ap viv lavi de tou lè jou la. Ou pa yon vodouvi. Ou gen dwa yon gwo ougan, yon gwo manbo vre. Men ou pa yon vodouvi, ou pa yon moun k ap viv vodou de tou lè jou, paske de tou lè jou m pa kwè w ka leve pou w ap rale manchèt. Vodou an wi, li fè 1804. Vodou ap fè 2020 sa a, kote latè antyè ap travèse yon pasaj. Vodou gen pou l rete, vodou gen pou l la, paske se yon mòd de vi li ye. Li pa sèlman yon relijyon, li gen pati rityèlik li. Vodou ba nou pouvwa. Vodou fè n sonje ke n se Bondye. Mwen menm m ap di l e m ap redi l ankò. Mwen rele Bondye, Bondye lavi a. Gen anpil apelasyon, anpil vodouyizan di Olowoum. Gen lòt, nan lòt nasyon, yo di Ala. Gen lòt kote, yo di Bouda. Gen lòt kote, yo rele l Jezi, Moamèd. Men mwen menm, mwen di Bondye lavi a. Nou gen pou n pale plis sou Jezi. Nou gen pou n pale plis sou sa yo rele Kris la, ki se yon nivo de mistisizm trè elve. Kote kounye a la, wi, ou ka mache sou dlo. Wi, ou ka mache sou dlo. E lè yon vodouyizan pran nivo sa a, ou chita sou tab ki rele tab jistis, ki rele tab de la haute magie. Wi, gen moun ki konn al chita sou tab sa. Wi, gen Ayisyen ki chita sou tab sa, ki manje avèk tous les grands hommes ki pase, wi, sou sifas la, l al diskite de la haute magie, sa egziste. Men pou w genyen l, frè m, pou w genyen l, sè m, fò w sispann nan mete dout andedan vodou a. Wi, li enpòtan pou nou chèche. Nou se kwèsè, nou se sèsè. Nou kwè, nou se des chercheurs. Wi, li enpòtan pou kòmanse konprann de jou an jou. Nou se imen k ap viv sou latè. Fò nou konprann espas tan, fò nou konprann espirityalite. Mwen di tout moun bonswa, pase yon bòn joune. Bondye ki nan mwen an, Bondye ki se mwen menm nan, salye Bondye ki nan ou an, Bondye ki se ou a. Ayibobo.